Bonjou e bonswa tout moun. Depann de ki bò w ap tande mwen, mwen salye nou non Jezi. Non pa mwen se frè Akin Valcin. Mwen te vle fè videyo sa pou mwen te ka pale w de 2 bagay. Premyeman, objektif chanèl sa ki rele Reyalite Ebre. E dezyèmman, vizyon chanèl sa. Pou kòmanse, objektif nou, nou ta renmen pataje avèk ou kontni ki pou ankouraje w, ki pou ede w grandi e ki pou ede w avanse espirityèlman e osi entelektyèlman. Nou ta renmen pou ap grandi nan lapawòl Bondye nan yon dimansyon ke 100 tan, 10 an, 15 an, 20 tan de sela, ou pa t janm konsa. Gen anpil bagay ke nou pa konnen, gen anpil bagay ki pa pataje. E chanèl sa ki kreye a, nou pral pataje avèk ou de enfòmasyon, de rechèch, emisyon, e divès kalite bagay ke w pa toutan jwenn k ap pale, k ap diskite, k ap enfòme a nou menm, swa legliz, lekòl, teyoloji, oubyen divès kalite kote la parole de Dieu ka ap pale, men w pa toutan jwenn bagay sa yo ap pataje. Ebyen nou espere nan chanèl Reyalite Ebre sa, ou ap arive grandi, ou ap arive vin konprann, ou ap vin gen yon konpreyansyon ki vin plis e k ap fè w avanse pi prè Bondye. Paske apot Pòl di konsa ke nan liv de Women 15 vèsè 4, tout sa ki te ekri nan liv la, yo te ekri yo pou nou te ka konnen anpil bagay. E sa ki te ekri nan liv lan, pou te ban nou kisa? Pasyans, ankourajman, pou nou te ka mete tout espwa nou nan Bondye. Ebyen, se objektif nou avèk chanèl Reyalite Ebre. Nou vle pou kòmsi pou met espwa nan Bondye, pou kontinye ap grandi, pou ka konn tout bagay yo jan ke yo te ban nou l lan. Men pandan m ap di w tout bagay sa yo, si m ta kòmanse poze kesyon, m ta di w konsa ke, èske w konnen pou ki rezon nou sèlman genyen 66 liv? Ou te kapab gen rezon nan tèt ou, ou te ka pa konnen non pli. Ou te kab di, a, m santi gen bagay ki m pa fin konprann, m pa konnen tout bagay sa yo. Enben, nan chanèl sa, nou espere ke nou kapab ba ou enfòmasyon sa yo, limyè sa yo, konesans sa yo. Epi vizyon nou nan chanèl Reyalite Ebre, nou ta renmen pou pataje lapawòl la nan yon dimansyon ke l pa t arive pataje oparavan. Paske nou pa ka ap viv nan syèk, venteyinyèm syèk, e n ap viv nan ane 2025, pou konesans ke n genyen, se konesans yo te ba nou senpleman 1000 an, 100 tan, 500 zan, 200 zan, 30 an, 40 an, senpleman nou genyen. Epi kounye a lòt nasyon, lòt pèp, lòt fwa kretyen ap grandi, epi nou menm nou pa arive grandi. Non. Nou ta renmen kòmsi n ta dwe pataje de bagay avèk ou, pa egzanp, si nou ta pran pale, pa egzanp, kiyès nou menm pèp ayisyen nou vrèman ye? Poukisa senpleman nou sèlman gen 66 liv? Ki istwa legliz? Sa k, kòman nou fè gen liv ke nou gen kounye a la? Sa k te pase nan le pase? Pitit Jakòb yo, 12 pitit Jakòb ke Bondye te bay yo, kisa Bondye te konn fè avèk, ki eksplwa Bondye te konn fè avèk yo? Ki mwayen enpòtan e diferan kalite bagay? Desandan Ezaou yo, kiyès ke yo ye de nos jours? Paske nou souvan lè n ap li lapawòl Bondye, nou wè diferan kalite bagay ke Bondye ap fè, kote oswa repwòch ke Bondye ap bay, men èske sa vle di tout bagay se fini? Non! Se pa sa. Enben, sou chanèl sa, nou espere ke w aprann, ke w grandi. E pandan m ap pale avè w konsa, m tou vle di w konsa ke si w poko abòne avèk chanèl nou ki rele Reyalite Ebre, nou ankouraje w fè sa. Pataje videyo sa avèk yon frè, yon sè. Pa bliye e klike sou notifikasyon an, a chak fwa ke m poste yon videyo, ou va konnen, ou va enfòme ke m poste videyo, paske nan tan k ap vini yo la, m pral kòmanse lage de videyo, m pral kòmanse lage de animasyon, m pral lage de videyo de diferan sijè, nou pral pale de liv apokrif yo, nou pral pale de anpil lòt bagay. Donk rete branche, prepare w, paske chanèl Reyalite Ebre sa, nou pral lage bon bagay ki pou ede w grandi, ki pou ede w avanse, paske nou vle pou konnen bagay la jan l ye a, paske slogan nou, vin konnen tout verite a. Paske pa tout bagay ke yo ban nou, ki se sa senpleman ke l ye. Gen plis de sa. Enben, jan apot Pòl di a, ann retire vwal ki bouje zye nou. Ann retire vwal ki vwale zye nou pou n kapab pa wè an, epi pou n vin kapab aprann nan lapawòl Bondye. M espere ke w beni, e pa bliye kite kòmantè pou nou, ankò yon fwa, abòne, pataje, like videyo sa, epi rete branche, Reyalite Ebre pral depoze bon bagay pou ou. M espere ke w beni, e Bondye renmen w, Mwen renmen w. One love.